fè la menm? Yo, m se yon nèg menm. Nan moman, tèlman konn pale anglè. Woy! Ou konn anglè yon bèl lang li ye, yon lang kòmsi lemonn antye pale monchè. E kreyòl la ou manke pa pale w ap vin di anglè. Sòt ou avè m monchè. M se yon nèg ki pale anglè. Yo, wè chak moun kwaze men. An anglè nèt m pale avè yo wi. Ok, m ta renmen wè w pale anglè. Ah ben w ap renmen wè l menm wi. Eben ann ale papa. N ap rive menm. Yo. A fò w vin nan play anba menm. Nan play. Ah, lè yo di play an anglè yo di wi. Tèren, tèren, kote yo foutbòl. Fò w fè pa konnen l tou. M konnen monchè, sa w ap di la. Oh, mon nèg, mon nèg. Sa gen la menm? Woze baz mwen. How are you? I'm fine, you? I'm fine. What is your name? My name is The Peace. I need a copybook and a pen. You have some copybook and pen? Reponn non Joe. Nan mèd menn, ou pa fout wè anglè m fini? Men kaka.